pou nou pa al chèche plis detay sou dosye Jimmy Danger a. Mwen menm, m pa konnen Jimmy Danger. Men, misye gen anpil fanatik ki renmen li malgre tout sa w ka di. Misye se vre li di anpil koze ke l pa konnen sou moun. Men gen moun tou ki renmen tande misye, ke li fè yo ri. Jimmy Danger, misye gen kèk jou la, nou pa two wè misye twò prezan sou rezo sosyal yo. Epi, misye te malad. E selon enfòmasyon ke nou jwenn, misye genlè te santi se bagay fetich ki nan kò li. Misye te oblije rann ni Ayiti. Se yo di w, lakay se lakay. Misye te oblije rann ni Ayiti pou l al chèche konnen sa k pase. E de fèt, misye te ale, men pa rapò ak sitiyasyon peyi Dayiti, misye genlè te oblije rete an Repiblik Dominikèn. Talè a ou remake ke m ap di n ke misye malad, men mwen menm jiskaprezan m pa ka di n ke misye mouri, men m ka fè n tande 2 voice ki konfime ke misye mouri. Tande byen sa m di wi. Jimmy Danger, misye di l se rockstar peyi a, l se gòj peyi an. Misye malad, men anpil moun estime s on frap mistik. Dayè, m gen enpresyon, sa alò m ap imajine, pa bliye nou sanse tande Jimmy depi lè nèg yo atake misye Indiana, yo pati dèyè misye nan yon otèl li te ye, yo menm pran bagay sou misye. Nou pat konn bagay sa? Ya. Yo atake misye Indiana, men pandan misye ap antre nan otèl li, yo pati dèyè misye. Ta sanble, paske pa bliye m di w Indiana, Indianapolis, gen anpil nèg ki lòt bò a la, ki pa fin bon moun. Yo atake misye, gen lè menm bagay misye te genyen, swa mont li, bagay sa yo, m kwè yo te pran sou misye. Misye menm di yo mete l kouche yon bagay konsa. Se depi lè sa, fe misye yon ti kras bese. Men m kwè l te vini, l fè youn ou de emisyon, aprè m pa konnen, paske bon, m pa konn swiv misye. Se souvan ekstrè moun pataje ke m gade, oubyen m tande k ap pale. Men m pa janm pran tan m swiv misye vre, tèlman misye renmen ap di betiz. Men se depi lè sa, nou pa vrèman gen twòp detay sou misye. Enben, ofinal, depi yè pa egzanp, e bagay la yon ti kras plis chofe, kote dayè se Dadou Diwayès, ke m tande t ap konfime misye malad, misye malad grav. E jodi an, enfòmasyon an li ale plis ke kesyon malad, plizyè moun sinyale ke misye ta mouri. E pandan m ap pale la, m te fè kontak avèk kèlke atis ki pale avè nou, ki di n ke ki sa k pase, jiskaprezan, Wi, anpil moun ap pataje enfòmasyon. Wi, wi, e gen yon patnè sou rezo a, m wè misye ba tèt li non Echo the Best, misye ekri anpil sou dosye sa a. Men, m pa t pran sa misye di yo kòmsi pou bay levanjil. Men premye gon bagay ta sanble manman misye paske yo di yo te tande premye bagay yon nèg enfòme m misye di m ke l tande gen kriye nan zòn Peguivil nan zòn kay misye menm. E ta sanble manman misye t ap kriye daprè sa m aprann. E gon voice yo pataje ak mwen la ban m gade èske se pa manman misye. Kote misye ann gade. Poutèt yo a wi yo manje vini nan men. Poutèt yo a wi yo manje vini nan men. Oh Bondye, oh Bondye, oh Bondye. Ok, sa ta sanble se manman misye. Mwen menm jiska prezan m di w ke mwen pa ka konfime anyen, men m ap m jis fè n tande sa ke ki ap pale paske se bruskeman yo vin avè l. Paske talè a m te di o depa, nèg yo gen dwa ap regle bagay mistik yo, yo kreye yon buzz pou yo wè kòman sa, kòman reyaksyon yo ap ye. Nèg yo fè sa, pa lontan la yo te fè yon buzz di ke Olivier mouri, bagay sa yo. Dayè, m pa wè kòman moun ap rejwi nan lanmò. Menm si yon nèg pa zanmi w, menm si yon nèg pa byen avè w, men pa janm rejwi nan lanmò paske jan Dad chante l, lanmò se yon pasaj oblije, donk kèlkeswa moun ap pase ladan l. Toutfwa gen dwa toujou di men entèl ale twò bonè men se petèt tan pa l pou l te ale. Chak moun gen yon jou. Gen timoun ki fèt, l annik tonbe epi l tou mouri. Gen timoun ki ale pandan 2 mwa, gen ki aprè 1 an, aprè 2 zan, etsetera. Donk nou chak gen yon tan pou n ale. Pa janm rejwi nan malè moun. Sepandan, mwen di w ke men kisa ke m ap tande. Èske se ta yon montaj pou teste popilarite misye? Mwen pa konnen. Ok, men mwen eseye pale a plizyè atis. Gen ki di ki poko ka konfime, men genyen ki tante konfime. E pami yo, gen 2 atis ki voye voice sa pou mwen la, ki ta sanble se manman misye. E gon lòt mesaj ke m pral pataje avè nou. Se yon zanmi, genlè se yon animatè, e m pa konn kiyès li ye, ki rele yon frè misye, yon sèten Fritz, ki sanble se ta gran frè misye, epi ki eseye ba nou yon ti detay anplis sou sa. Ban m pèmèt ke n tande l, paske se enfòmasyon n ap fè. Donk, misye kanmenm, ke w renmen l, ke w pa renmen l, se yon nèg ki te gen yon popilarite sou rezo a, kòm tanbourinè, etsetera, ki pase nan plizyè djaz, bagay sa yo, misye kreye espas li, platfòm ni, ke moun swiv li. Menm si li, bon, misye kapab, ou ka estime l detwi moun nan fason l bay yon seri de bagay, men gen anpil moun tou ki apresye l. Ou pa kapab kont sa. Mwen menm misye tape m. Men, m rete nan limit mwen. Bon, m pèmèt ke nou tande voice sa. Bon, m pèmèt ke nou tande l. Ok. Hello? Wi, Fritz. Wi. Kiyès ki di w Jimmy mouri a? Li mouri wi kapitèn. Non. Sendomeng li te ye, li mouri wi. Sendomeng li mouri? Wi Sendomeng wi li mouri. Kiyès ki di w sa? Sè m nan pase ansanm avèk sè m nan te nan lopital la paske lopital la pa t pran resevwa moun pou li. Li te moun yo kounye a sè m nan rele madanm li te vin jwenn ki te antre vin jwenn li kounye a la yo rele li yo di l mouri. Kilè sè w la rele w li di w l mouri la? Jodi a ki dat? Jodi a 5? Non, jodi a 6? Wi, jodi a l mouri. Jodi 6 la? 6 e. Jodi a oktòb, 6 oktòb. Se sa? Wi. Alò, se madanm ni ki Sendomeng ki di w. E pa t Kanada l te ye? Non, li te vini. Jimmy te vin paske li te malad. Li te vin nan tretman avèk bagay. Kounye a la, li te doktè te ka li te ka yon kote. Kounye a la menm, yo mennen l lopital. Kounye a la, yo mennen l lopital. Li fè 3 jou lopital la, apre sa li mouri. Oh, li te vin isit, li te vin Ayiti pito vin chache tretman? Wi. Oh. Kounye a, e nan lopital la li mouri. Fritz, ban m di w, li, Jimmy pi gran pase w oubyen w pi gran ke Jimmy? M pi gran ke Jimmy, Jimmy dènye pitit manman m wi. Ki laj li? Jimmy gen 38 an. Oh, jèn gason wi. Jimmy mouri a 38 an. Yo tiye Jimmy sou entènèt la. Oh, se sou entènèt la yo tiye l? Yo tiye l moun sou entènèt yo tiye Jimmy yo pa vle wè Jimmy. Non, tande, tande Fritz, poko, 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 pa lage l konsa. Kòman sou entènèt la yo tiye l la? Moun sou entènèt yo tiye l kapitèn, se yo ki pa vle wè l. Bon afè pandan Jimmy malad la yo lè ap fè fè live sou tèt Jimmy, Jimmy sesi, Jimmy sela. Yo tiye l wi. Ok, m gon lòt kesyon pou ou. E èske l te nan kont a moun? Yo konn ki moun li te nan kont avèk li a? M pa konnen non kapitèn, m pa konn a kès Ah men ou pa konn anyen Fritz, afè pa m, ou pa konn anyen, ou pa ka di moun sou entènèt. M pa konn anyen non kapitèn, m konnen m pa konn anyen. Ok, kounye a m gon lòt kesyon pou ou. L ap tou antere Sendomeng oubyen y ap retounen avè l Kanada? Bon, m pa konn si y ap retounen avè l Kanada, bon moun pa ka vini Ayiti, yo ka vini avè l Ayiti pou tout fanmi an kapab kite l antèman, bon, Sendomeng pa bon, avyon pa bagay, kounye a la menm yo konn kisa n ap fè. Viza w la fini? Viza Sendomeng lan fini? Wi, viza a fini wi. Fritz. Depi e madanm ni, sè l la k di w sa oubyen madanm ni? Frè m nan k rele nou li di nou sa wi, Jimmy mouri. Jimmy mouri tout bon wi kapitèn. Ok, vè kilè l rele w l di w sa? Vè inè a la, jodi a la, jodi 6, Vè 2 zè a. Vè 2 zè pou vè 3 zè. Wi. Vè 3 zè, 2 zè, 3 zè? Wi. Enben ok. Ok kapitèn. N ap pale, n ap repale. Fè m konnen si y ap vin avèk li. Enben ok, m ap fè w konnen wi. Wi. Ok. Kounye a, fò n di Gazman bagay sa wi, paske li t ap travay avèk li. Gazman, fò nou di Gazman sa. E pa vre, Fritz? Wi. Fò n di Gazman sa. Fò n di nèg Gabèl yo sa tou. Wi, n ap di, n ap di. Ki bon, ki ta konfime ke Jimmy mouri. Mwen menm, m pa an mezi pou mwen di misye mouri. Ok. Men gen yon pwòch ki di ke vwa m te pase avan se ta manman misye k ap kriye. E lòt zanmi t pale la, yon sèten Fritz, se ta gran frè misye ki eksplike ke misye te malad. E efektivman misye te malad. Dayè, madanm misye, li fè yon live, m kwè se avan yè. Gon ekstrè la, e paske li gen yon mizik anba l ki fè m pa fè n tande l, kote madanm ni di ke si, sa se, sa di madanm ni konnen yon bagay. Madanm ni di ke si Jimmy Danger ta retounen sou rezo sosyal yo, se menm diskou yo l genyen, kòmsi k ap denigre moun, li menm l ap kite Jimmy. Ah! E dayè se premyè fwa m wè madan Jimmy pale konsa. Sa di madanm ni te genyen konnen kèk bagay, etc. Men mwen menm sa ke mwen konfime, misye te malad. Ok, sa m konfime ak plizyè zanmi, misye te malad. M pa ka di w efektivman misye mouri, men selon plizyè zanmi k ap pale, e selon 2 voice ke m pataje la, misye ta mouri. Si se le ka, paix à son âme. E si se ta yon buzz tou pou teste popilarite l, ce que n pa ta swete non plis, paske se sèl jwèt ke pou moun pa ta fè.